chapit 14 la, atravè de vèsè 32, e pou nou kapab fè ti pale de Jezi Kris. Ebyen, antan Jezi Kris te nan jaden Jetsemane a. Ok? Alò, se konsa ke nou pral pale ansanm avèk ou. Nan Mak chapit 14, vèsè 32, se kote ke mesye yo ta pral arete Jezi a. Ok? Men la, se Jezi Kris ki pral lapriyè. Apre sa, yo rive yon kote yo rele Jetsemane. Jezi di disip li yo, Chita la, mwen pral lapriyè pi devan. Li pran Pyè, Jak ak Jan avèk li. Lamenm, li santi.